Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Jodi a la, mwen p ap fè videyo a twò long e mwen p ap pale anpil. So, jodi a la, ki videyo ke nou panse m te ka vin avè l pou nou? E brèf, so, nou deja konnen, videyo ke m vin pote pou nou an se senkyèm videyo kou fè mizik avèk telefòn nan. Nou p ap fè videyo a twò long, n ap pito pase avèk intro videyo a epi pou n al kòmanse avèk tutoriel la. Ok guys, so nou retounen. Meyè fason pou kòmanse fè l, ann rantre anndan ekran telefòn nan la pou n al moutre w kijan ke pou fè l. Ok, mwen panse ke tout bagay gentan kòrèk, ou gentan fin mete beat nan sou aplikasyon an. Kounye a sa w gen pou fè pou ka kòmanse fè mizik sa la, w ap jis ale nan ti logo wouj lan la, wouj e blan, w ap klike ladan l. Lè w fin klike ladan l, so beat la ap mache epi w ap kòmanse chante. So nou pral ba w yon ti ba, men se pa beat, se pa rap n ap rap. Jisteman, pou n ka montre w kijan ke beat la pral pale. Se pale m pral pale sou beat la egzakteman. N ale, n ap ba l yon ti bagay wouj lan. A 0, vwa beat lan, epi n ap kite sèl vwa. Ok. Sèl vwa. Kounye a sa w gen pou fè la pou kapab pran l, kounye a la ou pral ba l la. Ti flèch pataje a. Epi ou prale la kote ki di guardar una copia. Sa vle di ke w ap sere yon kopi, sa vle di ke w ap save li. Ok? W ap annik ba l ladan l, epi la ou pral mete l nan yon etap. Kòm pou di w ke n ap bezwen la etap sa ki pi fasil, ki se WavePad la, paske fwa li itilize l sou WavePad anvan, WavePad la, epi pou nou ka mikse vwa sa, nòmalman, n ap prale la, WavePad, nou pran twazyèm nan, n ap wè l ba w twa etap, MP4 A, epi se pwen OGG, epi pwen OWJ, epi la, so m panse ke n ap pran WavePad la, se pwen wav, epi klike ladan l. La w pral chanje non tit la, non beat lan. Nou pral bay yon non vwa, si w ap make vwa, vwa record, record, ok. Vwa record. Epi lè w ba l sa l ba l, sa vle di ke w save. La vwa sa gentan fin anrejistre nòmalman. Kounye a w tounen, kounye a nou prale ladan l, nan aplikasyon sa. Ok, ki rele WavePad la, dezyèm aplikasyon an. Se ladan l, twazyèm aplikasyon an. Ok, la ou konnen ou prale la, anlè a la, ou al chache sa w te guarda nan premye a, ki se ti meni an, folder. Epi la nou prale la, nan ti meni. Anba la, n ap wè kote ki make vwa record la, n ap tou mete l sou li. Nou save li, epi nou ba l ok. La, l ap moute. Kounye a la, sa w gen pou fè la kounye a la, w ap rantre ladan l pou w al mikse vwa sa. Ebyen, se la m kite nou. Rete branche pou w ka jwenn sizyèm videyo a. Ok, mèsi avèk ou menm ki t ap enjoy videyo a. Si pa bliye, abòne avèk channel la pou w ka swiv dènye videyo an pou fè mizik avèk telefòn nan. Paske si 6 la ap rive, 6 la prèske rive la, rete abòne pou w ka jwenn sizyèm nan, pou w ka konn tout meyè fason pou w ka kòmanse fè mizik sa rapid vit.